Hey YouTube, bonjou bonswa tout moun, se Sherline ki tounen back avèk yon nouvo videyo. Avan menm mwen kòmanse avèk videyo a, mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e avèk ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa ki pral abòne kounye a. M ap mande w abòne, abòne pou pa rate yon videyo lè m poste. Videyo m pote pou nou jodi a, kòm ou ka deja wè tit la, mwen vin pale de yon bagay k ap fè anpil aktyalite sou entènèt la, ki se maryaj frè Gab avèk sè Carla. Anpil moun ap kritike, anpil moun ap di poukisa se wòb sa Carla mete, anpil moun ap di poukisa frè Gab marye avèk yon linèt nwa. Men mwen menm, mwen vin di nou, men pou ki rezon moun yo chwazi marye. Yo pa jis marye pou yo fè mond lan plezi. Yo pa marye pou yo fè pèsòn plezi, men yo marye pou yo fè volonte Bondye. Yo marye, yo fè sa Bondye mande. Mwen menm sa mwen ka di sou wòb Carla, poukisa li marye avèk yon, mwen menm te, pou mwen menm m te wè wòb la byen bèl, e li menm tou, li granmoun, se chwa pa l, paske tout moun k ap viv, tout moun gen chwa pa yo, tout moun gen koulè pa yo, yo renmen, tout moun gen stil rad pa yo, yo renmen. Anpil moun ap di wòb la pa t bèl, poukisa wòb la te gen yon sentiwon lan ren l. Se jis chwa pa l, se sa li te renmen, m pa wè pou ki rezon tout kritik sa. Anpil moun ap di konsa, poukisa frè Gab marye avèk yon linèt nwa? Men nou menm Ayisyen, retire mantalite sa lan nou anvan nou kritike, chache konnen anvan. Lè fini tou fò nou toujou mete nan tèt nou se chwa pa moun nan, sa ka rive li mete linèt li, se paske li renmen linèt, li renmen linèt. M se yon moun k ap gade frè Gab lontan, m ap gade temwayaj li, m ap gade mizik li fè, mwen toujou wè linèt la lan je l. Ou menm k ap kritike a, sa ka rive ou gen de grenn je w, ou pa pote yon linèt. Men li menm gen dwa se malad li malad lan zye, li gen dwa gen zye l, li pa wè byen ladan, oubyen kèlkonk, paske m pa ko konn wè, m poko konn wè kote l ap di men pou ki vrè rezon li mete linèt la. Men mwen menm mwen panse se ka jis renmen li renmen li mete linèt li mete l, oubyen li gen yon pwoblèm nan zye, m pa wè pou ki rezon n ap kritike. Lè fini tou, de moun sa yo, frè Gab se yon sèvant de Dye, li se yon moun Bondye pran lwen, li se yon moun ki te lan mond lan, li se yon moun ki pa t konn Bondye, men li toujou ap temwaye li se yon moun Bondye pran lwen, jan li konn di, li se yon moun ki te gen sida, Bondye geri l. Malgre anpil moun toujou ap kritike sa, anpil moun pa kwè lan mirak Bondye, yo toujou di, yo toujou ap di se buzz l ap fè. E mwen menm menm mwen pa kwè se buzz, mwen kwè Bondye ka fè sa, e Bondye ka fè mil sa toujou, Bondye ka fè plis ke sa. Paske Bondye se yon Bondye ki gran, se yon Bondye ki pisan, se yon Bondye ki mèveye, Bondye fè travay li jan l vle. Mwen menm mwen gade kote l ap temwaye, l ap di men kòman Bondye te rele l. Lè ou se yon moun Bondye vle, ou se yon moun Bondye vle sèvi avè w, ou pa konnen ki kote Bondye ka al pran w. Ou menm ki wè ou deyò a, oswa w ap fimen, oubyen w ap fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, sa ka rive ou se moun pa Bondye. Bondye gen dwa poko rele w, men li menm, li konn esplike ki kote Bondye te fè apèl a li. Depi lè li antre legliz, se pa yon moun ki jis al legliz pou legliz, men se yon moun ki chwazi sèvi Bondye ak tout kè l, ki remèt Bondye lavi l. Depi lè li chwazi konvèti, se pa yon moun ki lan dezòd, se pa yon moun ki lan fònikasyon, m pa konnen di. Se pa yon moun ki lan bagay sa yo. Li jis ale lan legliz kay frè Amel, m kwè sa. Lan legliz sa, se yon legliz ki gen anpil prensip. E pastè sa vrèman gen lòd nan legliz li. Si de jèn fiyanse, si ou poko marye, li toujou di, se tranble pou tranble, ou pa kab manyen moun sa. Si se fiyanse ou fiyanse avè l, lè ou gen dwa pou ale nan kontak seksyèl avèk moun sa, se lè ou marye. Se sa, paske m toujou ap tande prèch pastè ya. Se konsa de moun sa yo, se de moun k ap sèvi Bondye fidèlman, se de moun k ap fè efò pou yo sove nanm yo, yo te chwazi rankontre, yo fiyanse, yo renmen, yo arive marye. Se maryaj Bondye beni, se yon maryaj Bondye pran plezi ladan, paske se de moun k ap priye Bondye, de moun ki kwè nan Bondye, ki toujou ap esplike esperyans yo lè yo te nan monn sa a, epi ki vin rankontre avèk Bondye, k ap esplike kijan Bondye chanje vi yo. Ou menm Bondye poko chanje vi pa w, ou menm ki nan sa ki pa bon, pa jis kritike yo, Bondye gen pou l touche w, Bondye gen pou l touche kè w, paske frè Kala se, gen anpil moun k ap di yo sè a pa bèl, fi a pa menm bèl menm. Kijan pou moun nan te bèl la? Moun nan, m ka di sè Kala se youn nan moun ki pi bèl fi sou mond lan, nan mond lan, paske li se yon moun ki renmen Bondye, ki ap sèvi Bondye. Kijan yon moun bèl? Se moun ki fè volonte Bondye, moun ki chwazi fè sa ki bon. Lè yon moun bèl sou po l epi anndan w pa bon, bèl sa pa gen valè. Li menm, li se yon moun k ap sèvi Bondye. Se pa lè yon moun bèl, se pa lè moun nan ap fè pil mekòp, moun nan ap fè pil bagay ki vle di li bon. Mwen menm se yon moun k ap chache lontan pou mwen ta tankou sè Kala. Nan ki sans? Mwen ta renmen gen cheve natirèl mwen pou mwen pa met nan, pou mwen pa nan mete fo cheve. Mwen ta renmen lè m ap sòti mwen jis pase krèm, m pa nan fè pil bagay sa, bagay mekòp. Ou konprann? Men, fò nou konnen dyab la menm fò, li toujou mete nan ou menm lè w fin abiye ou pa bon, pou santi w bon fò w lan met yon fo zye, yon fo plim, yon fo plim zye, fò w lan fè mekòp, fò w lan pase fa, fò w lan met perik, fò ou te mèt gen cheve, gen moun nan menm ki gen cheve li jis koupe cheve l pou li kapab mete fo cheve. Li menm li se yon moun Bondye beni, li santi l bon jan l ye a, li santi l vrèman senp, li santi li nice jan l ye a, e mari l renmen l, li renmen mari l jan l ye a. M pa wè pou ki rezon nou menm n ap mete vye kòmantè anba videyo maryaj yo, n ap di rad la pa t bèl, n ap di li pa t sipoze mete linèt. Sa se chwa pa moun nan, li fè sa l vle. Li lè li tan, Ayisyen, ladotyen ayisyen pou nou kite bagay sa, pou nou sispann kritike moun de chwa l, de volonte l. Ou menm ou gen dwa di lè w ap marye, se pa fòmil rad sa ou renmen, ou renmen rad dekòlte, mete sou tete, epi pil mekòp, se sa ou renmen, ou fè l. Men si moun nan se pa sa li renmen, li fè sa l renmen an, m pa wè pou ki rezon pil pale anpil. M pa wè pou ki rezon yo ap kritike l ok. Dayè Bondye renmen maryaj la, mwen kwè se maryaj ki rive devan Bondye l ye paske se de moun k ap sèvi Bondye avèk tout fwa yo, avèk tout sans yo ki deside renmèt Bondye lavi yo, ki deside fini nan men Bondye. Nou menm tou, ou menm ki poko renmèt Bondye lavi w, renmèt Bondye lavi w e Bondye ap fè yon wout pou ou. Bondye ap pirifye w, l ap retire tout sa ki sal nan ou menm. Ok, mèsi avèk ou menm ki te gade ti videyo sa jiska lafen, ki te renmen videyo a, ki te enjoy ti foto yo ki sou videyo a. M ap di nou ankouraje moun yo kite yon bèl mesaj pou yo, epi mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan koup sa, mwen renmen wè yo, epi mwen renmen tande temwanyaj yo, mwen renmen tande mesaj yo. Ok, babay, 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 bizou, ciao.